Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo sa, nou salye w trè fò, sitou ou menm ki se fan enkondisyonèl chanèl sa, epi paj Facebook nou an ki se Gaden Promo, nou salye w trè fò. Ebyen nan videyo sa nou vini avèk yon bòn enfòmasyon pou ou konsènan de vwayaj Belize ke anpil moun ap pale, anpil moun ap mete dout, anpil moun ap mete latwoublay. Ebyen nou menm nou vini avèk eklèsisman pou ou, nou vini avèk yon bòn enfòmasyon selon deklarasyon konsila a. Ebyen nou vini avèk enfòmasyon sa a pou ou, jis pou n kapab eklèsi ou. Byen, enfòmasyon an kisa l ye? Gen anpil moun ki di Ayisyen pa ka vwayaje Beliz, gen anpil moun k ap di Ayisyen pa ka antre Beliz. Sa vle di otorite belizyèn yo yo menm, yo bloke Ayisyen. Kite m ba ou kisa bagay la ye, kisa l gen ladan l. Nòmalman, otorite belizyèn yo fè konnen yo pral bloke tout vòl chatè ki ap sòti Ayiti pou antre Beliz. Yo di, yo byen di, vòl chatè. Vòl chatè a se moun ki lwe avyon pou kapab antre Beliz. Poukisa? Yo fè konnen yo reyalize moun yo, yo pwofite de Beliz pou yo kapab antre Meksik. Men yo pa entèdi Ayisyen antre Beliz. Ayisyen yo entèdi yo, se Ayisyen ki te gen yon sèl bò tikè, sa vle di sèlman tikè ale a, yo pa gen tikè pou yo retounen, epi yo pa gen rezèvasyon otèl. Donk se sa ki fè yo gen pwoblèm avèk sitou vòl chatè ke Ayisyen yo ap fè a. Ayisyen ki ale nan vòl komèsyal yo, depi nou fè tikè nou nòmal, ale retou, nou fè rezèvasyon otèl, nou gen itinerè de vwayaj nou, n ap kapab antre Beliz san oken difikilte. Men pa kont ke pa bliye nou p ap kapab sòti Ayiti dirèkteman pou nou antre Beliz. Donk ou oblije pase pa yon lòt peyi, fòk ou gon peyi nòmalman pou fè eskal, e gen peyi pou pase pa la ou oblije gen sa ki rele viza tranzit. Sa vle di, si w gen yon moun k ap fè w vwayaje, fòk ou fè l konfyans, fòk ou pran anpil prekosyon, paske anpil moun toujou di yo ka fè, men yo pa kapab vre. E se si, kite m di w, si w vle al Beliz, ou kapab ale. Men kounye a, chèche konn moun ki ap fè w ale a. Lòt bagay, mezanmi konpatriyòt mwen yo, m ap mande nou sa tanpri, tande l epi mete l an aplikasyon. Nou tout bezwen vwayaje. Anpil moun di nou yo ka fè nou vwayaje, men yo pa konn kijan pou yo fè bagay yo. Ou ka bezwen vwayaje, men avan w vwayaje, chèche konnen, chèche konnen ki dokiman ke peyi a li menm li mande, chèche konn nòm yo avan menm ou fè vwayaj oubyen avan menm ou di w ap fè moun vwayaje. Epi ou menm tou k ap vwayaje, pran prekosyon, chèche konn ki dokiman ke ou dwe genyen pou founi avèk otorite yo. M renmen nou anpil.